Radio Bawon Entènasyonal salye w e swete ke ou anfòm, ke w te pase yon bòn joune, yon bòn sware e ke jodi madi 16 me a ou leve anfòm. Ebyen, kòm nou konnen, chak jou, soti lendi pou rive vandredi, Radio Bawon Entènasyonal pote pou ou pwovèb jounen an. Ebyen, maten an, nou pote pou ou kabrit. Kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè. Pa bliye non, kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè. Kenbe kabrit nwa anvan li fè nwa. Mesye dam, jenn fanm, jenn gason, ebyen, pandan ou wè ou gen 20 tan, 25 an, pandan ou jenn, pandan ou an sante, ou pa dwe pèdi tan. Pa bliye non, paske nan 10 an, nan 20 tan, ou va gen 40, 50. Kenbe kabrit nwa. Avant l'heure, pas l'heure. Après l'heure n'est plus l'heure. Mesye dam, se jodi a menm, jenn gason, pou pwofite byen, pwofite aprann yon bagay. Ou wè ou gen 20 tan, 25 an. Pwofite kenbe kabrit nwè w avan li fè nwè. Pandan ou an sante. Paske yon lè, w ap anvi etidye, w ap anvi aprann yon metye, men ou p ap kapab. 50. Avant l'heure, pas l'heure. Lè sa a, li ka l ap twò ta. Se jodi a menm. Pase kouran lavi an, pou pwofite, li gon tan, li gon nonm de tan li pou pwofite aprann yon bagay. E se poutèt sa, pwofite grandèt yo, yo toujou bay lapawoli sa a. Paske kenbe kabrit nwè, yon lè, w ap anvi etidye, w ap anvi toujou sonje sa. Chak fwa ou ta vle dekouraje, ou ta vle pa aprann yon bagay, lè sa a, li ka sonje twò ta. Pase kouran lavi an, bouch granmoun santi, li gon men pawòl li santi bon. Nonm de tan li pou ou. Granmoun pale, e se poutèt sa, kreyòl pale, kreyòl konprann. Toujou bay lapawoli. Lè granmoun pale, kenbe kabrit li pale pou mil an. Avan li fè. Ebyen, granmoun nan di w, toujou sonje pawòl sa a. Se li menm ke mwen pran jodi a pou m transmèt ou. Ou ta vle pa kenbe kabrit nwè w, sonje avan li fè nwè. Pwofite aprann yon bagay granmoun santi pandan ou jenn. Men pawòl li santi bon. Pwofite mete yon bagay nan tèt ou. Granmoun pale. Pwofite ekonomize. Kreyòl pale. Pwofite sanble. Kreyòl konprann. Paske demen, lè granmoun pale, ou gen dwa pa gen chans sa. Men se jodi a ki granmoun nan di w, yo kite jodi a se jou pa w la. Al aprann yon bagay. Al mete yon bagay nan tèt ou. Fè yon aktivite. Paske kenbe kabrit nwè w avan li fè nwè. Pwofite aprann yon bagay. Kenbe la, pa lage. Pandan ou jenn nan. Pwofite mete yon bagay nan tèt ou. Pwofite ekonomize. Pwofite sanble.